Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Bonjour mes chers frères et sœurs, bonjour les amis de la prière matinale, un grand bonjour à vous tous. Nou salye maten an tout moun k ap tande nou. Kèlkeswa kote w ye maten an, un grand bonjour à vous tous, ke le Dieu de paix kapab beni w, kapab devèse gras li sou w an abondans, kapab repare w, rekonstwi w e geri w de tout sòt de maladi. Un grand bonjour à vous tous ce matin. Je vous invite, comme toujours, à nous approcher devant le trône de la grâce. Nous allons prier en votre faveur. Nous allons prier pour la nation haïtienne, pour tous ceux qui sont malades, pour toute personne, quel que soit le lieu où il se trouve, où elle se trouve. Nous sommes en train de prier ce matin, d'implorer la faveur et la grâce de Dieu. Ebyen, nou mande w kapab rejwenn nou avèk nou, rejwenn nou avèk nou, pou ansanm pou nou fè vwa nou monte devan le trône de la grâce, e ensi nou va resevwa la bénédiction, la guérison, la délivrance et le salut. Donk, maten an, mwen envite w, mes chers frères et sœurs, pou nou kapab ansanm ini vwa nou, ini konsyans nou, ini kè nou ansanm pou nou apwoche devan le trône de la grâce en demandant premièrement pardon à Dieu et en lui remerciant pour tout sa ke li fè pou nou, pou nou kapab osi rekonesan de sa grande faveur et de sa grâce. Prions le Seigneur, prions le Roi des rois, prions le grand Dieu, prions notre Créateur. Je vous invite à lire avec nous aussi dans le psaume 91. Nous allons brièvement méditer de la parole de Dieu et ensemble, nous serons tous bénis par la puissance de Seigneur, de l'Éternel. Que Dieu vous bénisse, que Dieu soit avec vous. Bonjour. Lisons la parole de Dieu, Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Parole du Seigneur. Mes amis de la prière, mes chers frères et sœurs, nous venons de lire youn psaume très puissant dans la parole de Dieu, de la Bible. Men la parole de Dieu li gen pwisans lòske ou kwè nan sa li di an, ou konfye w nan li. Men pawòl la di nou maten an, tout moun ki chèche pwoteksyon yo vè le Senyè. Nan Sòm 91, se yon metafò lòske Bib la pale de zèl, de plim. Tout moun ki konnen poul, pa egzanp, sa grandi an pwovens, lè manman poul la gen yon pakèt pitit, lè move tan, lè siklòn, lè van, lè lapli, leswa, li ouvè zèl li, tout ti poul yo twouve refij, pwoteksyon anba zèl li. Anben, c'est ainsi que Dieu se compare dans le psaume 91, pou tout moun ki kwè nan li. Ebyen, menm lòske ou dòmi, w ap mache, ou kanpe, ou kache anba zèl Bondye. Paul a dit, la fidélité de Dieu, c'est yon cuirasse, son bouclier. Ce sont deux instruments que les soldats romains yo te gen abitid itilize lè yo pral nan lagè pou pwoteje yo, pou defann yo, yo itilize yo pou defans yo, pou pwoteksyon yo. Amen, puisque la parole de Dieu dit, Bondye ap la avèk ou tous les jours jusqu'à la fin du monde, li pap janm rate, li pap janm manke, l ap toujou la, sa k fè pawòl li, li la pou l pwoteje w. Pòl a anseye nou ankò maten an, di nou, nous ne devons pas avoir peur, n'ayez pas peur. 10 000 tombent, ah, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite. N'ayez pas peur, car Dieu te protégera, vous protégera. Mes chers frères et sœurs, et la parole de Dieu ki di nou maten an, pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè nan nwit, ni maladi k ap frape moun nan mitan jounen, nou pa bezwen pè. Car Dieu est avec nous, il nous protégera, il nous délivrera, il nous consolera et il nous guérira de toutes sortes de maladies. Seulement, nous devons avoir confiance dans le Dieu puissant, dans le Dieu fort. Notre Dieu encore nous déclare dans la parole ce matin, lorsque mechan ap pèsekite nou, pa okipe mechan. Li di, n ap gade, n ap wè y ap ba li sa l merite an. Paske w konfye w nan Letènèl, se nan Bondye w kache w, men l p ap kite mechan gen pouvwa sou w menm. Oken malè p ap rive w, oken flewo p ap apwoche bò kot kay ou. L ap pase zanj yo lòd pou yo pwoteje w, pou yo konsève w, y ap pote w nan men yo, pou pa frape pye w nan okenn gwo wòch. W ap mache sou Satan, w ap mache sou demon, yo p ap ka fè w anyen, paske Legran Dye, li la pou li delivre w, pou li pwoteje w, pou li gade w. Frères et sœurs, je vous invite encore pou kwè nan pawòl sa yo. Se Bondye ki di l ap pwoteje w, se Bondye ki di l ap gade w, l ap pwoteje w. Ale, ki moun k ap tande m la maten an, yo konnen byen sa m ap di an. Yo konnen paske yo te wè la men de Dye delivre yo nan gran aksidan sa. Yo pa t kapab arete aksidan an, yo pa t ka arete danje a, pwoblèm nan, malè an. Men yo te jwenn la delivrans. Men maten an, konte dans la parole de Dieu. Li di, piske nou renmen Bondye, l ap pwoteje nou, l ap delivre nou nan malè, nan pwoblèm yo. Men le Seigneur est tout près de vous. Li prè pou li delivre w, pou li kapab ba w delivrans. E Pòl li di, tout moun ki rele Jezi gen pou jwenn la solisyon. Je vous invite ce matin à faire appel à notre Seigneur. Rele Jezi le maten, rele Jezi le swa, rele Jezi a midi, rele Jezi nan maladi w lan, rele Jezi tout jounen, tout tan. Se konsa li va rete pi prè w e li va ba w la delivrans ke w ap chèche an. Je vous invite ce matin, m pa konnen nivo fwa w, m pa konnen sa k ap travèse w, sa k ap boulvèse w, men m vle di w, vire zye w gade Jezi Kris. Vire zye w, vire lafwa w, fè yon konfesyon kounye la. Retounen vè Dye. Li genyen delivrans pou ou, li gen sipò, li gen sekou pou li kapab kominike e ba ou jodi an. Se sèlman Bondye ki ka fè yon bagay pou ou. Manman, papa, frè, sè, paran, gouvèneman pa ka fè anyen. Men le Senyè li menm, li gen yon Dye, li se yon Dye de pitye, de grande miséricorde, de grande délivrance, li kapab delivre w maten an. Jèn gason ki ap chèche Bondye, jèn fi k ap chèche Bondye, madam e mesye k ap chèche Bondye, frè m, sè m yo, mes amis de la prière matinale, je vous invite ce matin pou nou kapab tounen zye nou devan le Seigneur, konfese nos péchés et croyez dans la parole de Dieu. Il est bon, c'est un Dieu de miséricorde. Bondye pa la pou l ap pini w a chak moman, non. Li di, si quelqu'un a péché, il y a un avocat auprès du Père. Il y a un avocat qui vous défend. Le sang de Jésus a été versé pour vous. Il a donné son sang Pour effacer vos péchés à chaque fois vous commettez ce qui n'est pas correct devant Dieu, ebyen, Kris li prezante pou li di li te mouri pou li menm. Puisque vous confessez vos péchés, ebyen, Dieu, Paul a dit, li fidèl, li jis pou li kapab padone, et le sang de Jésus efface toute iniquité. Je vous invite, mes chers frères et sœurs, à compter de la parole de Dieu. Dieu enverra ses anges pour vous protéger, pour vous garder. Lè w ap pase nan fènwa, li p ap kite w, dyab la gen viktwa sou men. Lè w ap travèse rivyè lan, li p ap kite li pote w ale. Si w nan mitan dife, li p ap kite w brile. L ap voye zanj li pou etenn dife an. L ap voye zanj li pou seche rivyè a, pou travèse. E l ap voye zanj li pou deplase montay ki devan w lan. Confiez-vous dans le Seigneur. Il est un Dieu fort, Dieu puissant. Voulez-vous prier avec nous ce matin? Je voulez-vous prier avec nous ce matin? Èske w vle priye avè nou maten an? Èske w vle konfye w nan Bondye maten an? Èske ou vle reyèlman apwoche, alelouya? Ou vle di Bondye mèsi maten an? Ou vle reprann ou ankò, ou menm ki te lwen de Senyè, ki dekouraje? Non, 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 non. Pa dekouraje, Bondye la. Otè a chante Bondye la pou l tande mwen, li pran fado m ak tèt chaje, li pataje, li pa sèlman pataje, li pran chay nou an. Il est là. Confiez-vous dans le Seigneur. Il est le même Dieu. Le Dieu d'Abraham, le Dieu des miracles, le Dieu de Moïse, le Dieu de Josué, le Dieu de Samuel, le Dieu de David. Il est le même Dieu. Aujourd'hui et éternellement, il restera le Dieu de vos enfants, le Dieu de votre génération. Confiez-vous dans le Seigneur. Témoignez tout ce que Dieu a fait pour vous. Vous n'avez ou pa temwaye, ou pa janm di sa Bondye fè pou ou. Al legliz la, kanpe, al nan reyinyon de priyè a, al nan selil la, kanpe! Temwaye sa Bondye fè. Li fè twò gran bagay pou ou. W ap priye Bondye, li reponn ou. Ou kriye nan pye l, ou jwenn delivrans, ou rete silans. Alelouya. Priye, temwaye non, di kòman li gran. E ensi ou va eksperimante yon jwa pafèt. Ou va eksperimante yon viktwa. Ke Bondye geri w maten an, ke Lesenyè nan gras li pwoteje w maten an. Konfye l ap kache w, konfye m nan Dye, konn l ap pran swen mwen. Alelouya, nan chemen difisil yo, Bondye p ap janm lèse w pou kont ou. L ap kanpe avèk ou. M ap pale ak yon moun wi maten an. M ap pale ak yon dam maten an. M ap pale ak yon frè. M ap pale ak yon jèn gason maten an. M di w Bondye kapab ouvè pòt la pou ou. Konfye w nan Dye. Li te fè sa pou mwen. Li fè sa pou lèzot. Li ka fè sa pou ou maten an. Confiez-vous dans L'éternel. Dieu enverra ses anges. L ap voye zanj yo ki pou mache avèk ou, ki pou akonpanye w. Ou pa pou kont ou. Pa pou kont ou, w ap pòte viktwa. Ke Bondye beni w maten an. Je vous invite à nous approcher, ann nou apwoche. Èske w vle priye avèk nou maten an? Prions le Seigneur. L'Éternel des armées, notre Dieu, l'architecte de l'univers, le Dieu grand, Dieu fort, Dieu puissant, Dieu grand de sagesse, Dieu de bonté, Dieu de grande miséricorde, Dieu de faveur, Dieu de la délivrance, Dieu de la solution, de la guérison. Alléluia, ce matin, nou apwoche devan w, Seigneur, nou mande w padon pour toutes les fautes que nous avons commises. Tout bagay ke nou di, Seigneur, qui ne sont pas d'accord avec votre volonté, Seigneur, pardonnez-nous, pardonnez-nous nos fautes, nos iniquités. Seigneur, nou konte sou mizèrikòd ou, nou konte sou gran favè ou, nou konte sou gras ou, nou konte sou gran bonte ou, nou konte sou gran, alelouya, pwisans ou. Se ou menm k ap delivre nou maten an. Nou prezante ba ou maten an avèk fanmi nou, nou prezante ba ou maten ak ministè nou, nou prezante ba ou maten an avèk jenerasyon nou, nou prezante avèk tout zanmi nou yo, tout pastè, tout evanjelis, tout dyak, tout responsab dè zegliz, tout zanmi, tout moun ki malad, tout Ayisyen partout où ils sont k ap tande nou maten an. Nou leve yo ba ou, Senyè. Ou konn afliksyon yo, konn pwoblèm yo. Genyen ki pèdi mari yo, genyen ki pèdi madanm yo, genyen ki pèdi pitit yo, genyen ki pèdi manman yo, pèdi frè yo, genyen k ap soufri maten an, ki pa gen lajan, Senyè, pou li manje, genyen ki pa kapab al lopital paske yo malad, genyen ki pou kont yo, ki pa gen pèsonn. Men n konnen, Senyè, ou se Dye ki konble tout vid. Ou se Dye de konpanyon ki akonpanye tout moun. Ou se Dye ki toujou kanpe Lòske tout bagay kanpe parèt nwa, Senyè, ou kanpe pou bay lalimyè. Ou se Dye ki konn fann lamè wouj, ki konn kraze montay, ki konn kraze gran lame pwisan yo, ki bay laviktwa. Ou se Dye fò. Men se sou ou n apiye, wi, se sou ou n konte. E Pòl di, tout moun ki konfye nan ou gen pou jwenn delivrans. Tout moun ki rele ou va jwenn delivrans. Ebyen, maten an nou fè apèl a ou menm nan dosye nou an. Nou fè apèl nan dosye chak moun k ap tande nou. Sa yo ki malad, sa yo gen papye yo bloke, sa yo gen yon pwoblèm kèlkonk ki bezwen delivrans. Nou apwoche devan ou, Senyè. Nou reklame èd, nou reklame sekou, nou reklame la benediksyon, nou reklame la delivrans, nou reklame la favè, nou reklame la solisyon. E n deklare pa la pwisans di Sentespri, e pou tout pouvwa denmon kraze, tout plan dyab la, se pou yo kraze, tout plan dyab la fè sou lavi w, se pou yo kraze o non de Jezi. Pa gen montay ki ka kanpe devan pwisans Bondye. Pa gen wanga, pa gen maji, pa gen dyab, pa gen baka, pa gen maladi rasyal ki ka kanpe devan prezans Bondye. Deklare dife maten an. Dife dan le non de Jezi Kris. Alelouya! Dife! Tout pwisans enfènal ekstèmine. Se Pòl ki di, ou ban n pouvwa pou nou mache kont tout pwisans dyabolik, satanik, e anyen pa ka nwi nou. Men pa la pwisans de Dye, nou deklare tout dyab k ap nwi w, tout malfèktè k ap nwi w, tout moun k ap fè wanga pou ou, k ap tann poud, k ap fè maji pou ou, se pou yo anatèm dan le non de Jezi. Nou kraze maten an pa la pwisans di Sentespri tout pwisans wanga, tout pwisans maji, tout pwisans enfènal, dyabolik, tout pwisans poud, nou chase yo. Nou kriye viv la libète, viv la gerizon, viv la delivrans. E pou geri maten an, se pou restore maten an. Pou pwisans syèl la kouvri yo maten an. E nou konnen, nou priye yon Bondye ki fò, ki tande nou. E lòske li pale, pa gen moun ki ka kanpe letènite totalman tande vwa li. O non de Jezi Kris, Senyè, beni nou, Pè, kache nou, ou di, Senyè, w ap kache nou tankou poul la sere pitit li anba zèl li. Ou di 10 000 tonbe adwat nou, 1000 agoch nou, nou pa bezwen pè anyen. Ou di nou pa bezwen pè maladi k ap frape moun nan mitan lajounen, ni epidemi k ap frape moun gwo midi, nan nwit, nou pa bezwen pè. N ap dòmi, n ap leve an pè. Ou di, Senyè, w ap voye zanj ou yo akonpanye nou, e n ap mache tout pwisans enfènal. Men nou konte sou pawòl sa yo, e nou konnen tout ap reyalize nan lavi nou maten an. Nou priye pou pwoteksyon, nou priye pou gerizon, nou priye pou delivrans, e nou priye pou la reyisit de chak nou menm ki enplore nan pye w maten an. Beni chak frè nou yo, beni chak sè nou yo. Ouvri zye avèg yo, Senyè. Geri sa k gen kansè yo. Geri sa k gen kansè yo. Geri sa k gen kansè yo. Ouvri zye avèg yo, Papa. Geri sa k ap soufri ak yon maladi. Nou mande w gerizon maten an. Nou priye pou la gerizon. Tanpri, Senyè, fè gras ke chak moun ki tande nou nan non Kris la gen tout pouvwa, se pou yo beni, se pou yo santi prezans ou, menm jan nou santi gras ou, prezans ou avèk nou, pa pouvwa syèl la. Alelouya! O non de Jezi Kris, ke Bondye nan gras li kapab beni w, pwoteje w, gade w, ke tout priyè sa yo adrese an votre favè, se pou beni maten an. E pou gras Bondye kouvri w maten an. Se pou pwospere. Nou swete w fè siksè maten an. Nou swete maten an, pa gen pwisans denmon ki ka kanpe devan w. E m deklare yo anatèm, yo san pouvwa. O, nan prezans ou kote w kanpe, se pou briye! Se pou bay reyon a 18 de kilomèt, okenn pwisans satanik pa ka kanpe. Nou arete tout pwisans aksidan, tout pwisans lamò, nou kraze tout sèkèy prematire maten an. Dans le nom de Jésus, tout sa k pa dakò ak volonte Bondye, yo anatèm. E pou volonte Bondye fèt nan lavi w, e pou syèl la beni w maten an pou pwospere. E nou vle w temwanye kòman Bondye fè gras li beni w maten an. Ke syèl la kouvri w, ke syèl la beni w. Nou swete w pwosperite, siksè, avanse, travay, mache, pa rete kouche, pa rete chita. Chèche prezans Bondye, lapriyè Bondye, epi konfye w nan le Senyè. Som 91, se som nan, se pou ou ke li ye. Pawòl ki di an, se pou ou. Bondye p ap janm abandone w. L ap toujou avèk ou. Bondye beni w, frè m, sè m yo. Bondye beni w, sè, frè m, sè m yo. Bondye geri w, zanmi m yo. Bondye avèk ou. Nou renmen w dan le Senyè. Nou priye pou ou chak jou. Nou envite w abòne, pataje, pou w ka resevwa ce genre de prière dans le nom de Jésus-Christ. Ke syèl la beni w. Ke syèl la kouvri w maten an. Gon moun ki vle tande nou maten an. Gon moun ki vle tande priyè sa yo. Pataje li. Pataje li. Ke Bondye beni w. Ke gras Bondye avèk ou. Swete w bòn jounen. La paix et la grâce de Dieu, la grande bénédiction de Dieu soit avec vous. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Que la paix, que la grâce, que la protection, que la grande faveur, la grande bénédiction du Saint-Esprit demeure avec vous maten an. Soyez bénis, prospérez, sanctifiés, bien gardés, au nom de Jésus-Christ. Amen. Bonjour, bonjour, bonne journée. Bonjour. Alléluia. Bonjour.